La vie. Dans la cité. L'amour. Dans la cité. La paix. Dans la cité. Bienvenue à tous et à toutes dans la cité. Jodi a se yon jou ki enpòtan pou nou, paske nou pral pale de manman, nou pral pale de timoun, paske mond lan li fonksyone avèk moun, e pou moun sa yo egziste, se atravè manman yo, atravè fanm yo. Se sa k fè, si fanm yo te vrèman konnen enpòtans yo genyen pou lemond antye, pou tè sa a, donk yo t ap kraze latè antyè. E erezman, gen anpil fanm ki pa fin twò konprann enpòtans yo, donk sa vin fè ke yo pa enpoze yo twòp. Paske san fanm, pa gen lavi. Menm jan san gason tou pa gen lavi. Men gon fonksyon se sèl fanm ki ka fè l, gason pa ka fè l. Se sèl fanm ki ka pote timoun, bay timoun tete. E timoun yo, se yo menm ki pral jèn, ki pral adilt, kòman n te ka di granmoun ki pral fè mond lan, ki pral fè peyi a. Jodi a pou n pale de gwosès, fè pitit, avèk alètman matènèl, sa nou rele bay tete an. Nou gen avèk nou yon jèn manman, yon bèl manman, e nou kapab di s on ti nouris. Kòm nou te kapab di nan langaj pa nou, yon ti nouris, e li pral esplike nou kòman l fè bèl konsa, kòman l fè fre konsa, kòman l fè pa gen koton nan tout tou zòrèy li. E jodi an la, n ap wè m abiye, se mis lan k ap fè emisyon ak manman. E m pral di, bonsoir Emmanuela. Bonsoir Gina, s on plezi pou m la, mwen salye bèl piblik sa, mwen salye bèl inisyativ ke w ap fè e vrèman mwen menm m konn yon lòt chapo de ou, animatris. Donk mwen salye tout moun endistenkteman, m kontan la a, nou pral fè konesans avèk piblik lan e sitou mwen kontan paske jodi a ap rele m manman, se yon privilèj pou mwen, se yon fyète pou mwen, donk nou pral pale, ou gentan di m ki koze nou pral pale, donk mwen akwoche m la a, nou pral pale. Mèsi Emmanuela paske w te mete w disponib malgre lapli ap tonbe men w mete kò w deyò e jan m te di nou an e pa pou san rezon m di nou yon ti nouris ki mouye lapli ki vin nan emisyon an donk la nou pral konnen sa k fè sa paske nou konnen lè yon moun nouris an Ayiti kisa sa vle di tout tou zòrèy bouche mare tèt chosèt tout tou bouche pou van pa antre donk la nou ap gade yon lòt fasèt de manman jodi an. Yon lòt fasèt de nouris jodi a. Donk avan menm ke nou antre nan sa, pale piblik la de ou menm Emmanuela Doristal Saint Fleur. Vwala. Ankò yon fwa mwen salye w Gina e s on plezi nou travay ansanm e jodi an la mwen devan w e anfas ou, ou ap poze m de kesyon. Mwen bliye mwen ki te konn poze w kesyon kanmenm. Alò mwen se Emmanuela Doristal Saint Fleur. Mwen se yon, ann di mwen se jounalis, mwen se prezantatris, mwen se yon enfimyè rate, ok, mwen se yon laborantin, mwen se yon masoterapet, mwen se yon fòmatris osi. Donk mwen se yon mè, mwen se yon manman pitit. Donk jodi an la mwen la pou mwen kapab pale de alètman, de gwosès. E mwen menm m te toujou konn ap tande fanm ansent, m te toujou di m anvi gen sansasyon, m anvi santi sa, m anvi pote yon bebe. E antanke kretyèn, Bondye reponn mwen e jodi an se yon plezi pou m la pou m ka pale de gwosès, de alètman. Ayayay, se sa ki site a, nou toujou mennen moun yo ba ou, e m te santi se yon opòtinite ke n te jwenn, nou jwenn Emmanuela a kèlke mwa de akouchman l, epi m di bon, n ap met men sou li la pou n fè l vin fè emisyon an, e l ap bay tete, e bay tete se feeling pa m, e bay tete menm se yon gwo bagay, nou toujou wè medam yo konn an difikilte pou yo bay tete, men jodi an nou genyen de jèn manman ki ap bay tete. N a pral kontinye avèk Emmanuela k pral pale nou de kisa sansasyon sa e bay, kisa l santi, e pou fè medam yo anvi bay tete tou. Oh wi, yon bèl feeling. N ap pran premyè poz nou, n ap tounen. Pour vous qui êtes à la recherche d'un vrai bien-être, désormais, je vous propose DGD Salon du Bien-être. Là, vous trouverez les services que voici. Psychothérapie, physiothérapie, soins corporels de la tête aux pieds, lavage cheveux, facial, onglerie, massage, relaxant thérapeutique, droit, pierre chaude, madérothérapie, aromathérapie, relooking, thérapie nutritionnelle. À DGD Salon du Bien-être, le modelage de votre prestance est assuré. Pour information, appelez au 40 69 46 32, 37 50 34 83. Email dgdmultiservice@gmail.com. La vie. Dans la cité. L'amour. Dans la cité. La paix. Dans la cité. Nou retounen aprè premyè poz nou, kote n pral antre nan manman sijè a. E m te di w se mis lan k ap pale avè w jodi a, donk m pral poze w kesyon, m pral antre nan bagay la ansanm avèk ou. Pa fè m pè. M p ap fè w pè. Se pa yon emisyon akademik, sof ke se yon manman ki fè 2 alètman matènèl eksklizif k ap pale avè w la. Epi se yon enfimyè. Vwala. Sa vle di m konn sa m ap di. On moun total ki konn sa l ap di a. Ok, Emmanuella, e pale nou de avan gwosès ou. Ok. Paske nou konnen gen anpil preparasyon ki pou fèt avan gwosès yo, se sa k fè lè yon moun pral fè timoun, e le pli souvan yo konn ansent, 2 jèn ansent, alò, yon jèn fi ansent pou yon jèn gason, epi apre sa, li deklare ke li mawon, responsabilite a twòp pou li, li pè, eksetera. Donk, pale nou kòman sa te ye, paske pou fè pitit, li mande preparasyon. E jan n ap gade w la, se ke w se yon bagay ou te prepare, se pa yon bagay ki vini konsa. Pale m de ou. Alò, mwen menm, dabò, fò m di ke Dènyèman, m t ap fè yon TikTok sou entènèt lan, sa yo rele, ann di, moun ki renmen TikTok. Epi m t ap di, dè mon enfance, lè m te pi jèn, lè m fèk fòme, epi m ap di, m ap gade moun k ap bay, fanm k ap bay tete, epi m di, m ta renmen gen sansasyon sa a. Epi papa m di m, ou poko prè pou w manman. Epi m di, kijan pou m manman? Li di m, lè w manman, fò w fini lekòl, fò w aprann metye, epi kounya w ap travay, lè sa w pare. Li di, ou pare fizikman e ou pare mantalman, sikolojikman pou w kapab fè yon pitit. Epi depi lè papa m fin di m sa, sa ret nan tèt mwen. Epi m ap gade, manman m te gen yon dènye pitit ke l te fè, yon ti sè m, Aktyèlman li gen 21 an la. Lè manman m te konn ap bay tete, m di manman kijan w santi w lè w ap bay tete? Èske l fè w mal lè timoun nan ap tete a? Manman m di non se yon bèl sansasyon. M di waw piske se lavi, donk mwen ta renmen mete lavi sa e fè eksperyans sa. Epi vrèman, m di ok, pa gen pwoblèm m grandi, m aprann, m di vwala, m ta renmen fè yon pitit. Lè m fin marye, paske mwen marye, mwen pral gen katran depi ke mwen marye, epi mwen te, mwen te di Bondye ke m bezwen yon pitit. Men mwen te gen difikilte pou mwen te fè timoun. Paske mwen te opere deja, e, e, e Gina, m pa konnen, e, e, e rapidman si m ka fè yon ti pase. Wi, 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 wi. M te opere, mwen te sibi yon operasyon chirijikal, e pou mwen te, yo te fè yon, yo te, mwen te genyen, an n di, fibròm. Anpil jèn fi konn soufri maladi sa m kapab di. E sa m panse se yon sijè pou n pran nan emisyon paske gen anpil jèn fi an Ayiti ki gen fibròm, ki gen kis. Jisteman, jisteman. E malerezman, fibròm ke m te genyen yo te sou muqueuse e sou sereuse paske yo te anndan e deyò matris mwen. Donk, mwen te gen konn gen anpil doulè e lè m ap pede swiv kay medsen yo di m fò m al fè timoun avan. Men al fè timoun avan, yo pa ban m garanti ke m ap fè timoun. Donk sa te vrèman yon kastèt chinwa pou m te di èske m ap gen yon pitit? Donk sa te toujou yon temwanyaj pou mwen, kounye a lè m ap gade pou mwen m gen yon pitit. Yon bèl pitit fi Bondye fè m kado. E avan ke m te gen pitit sa a, mwen te fè yon pakèt egzamen, yon pakèt egzamen, m pa t janm ka abouti ke m ap gen pitit paske yo te fè egzamen pou mwen pou yo konnen si twonp mwen bouche, twonp mwen te bouche an pati. Men antretan, èske mari w tou te fè egzamen? Lè sa w potko marye? M potko marye. Donk mwen potko marye, piske nou se kretyen, li te di li pa p marye, li pa p fè pitit avan le maryaj. Men m te di kèt, m ta, m ta bezwen eseye kanmenm. Li di, n ap fè l aprè nou fin marye. E vrèman, aprè 3 zan, Bondye te pèmèt ke mwen gon pitit. Men se, se avèk anpil soufrans, anpil doulè, paske avan lè m te di mwen, mwen opere, sa fè prè de, ann di, m pral gen 7 an 7 an depi m opere, plis 3 zan an maryaj, ou imajine w. Donk mwen pran yon bon ti tan avan ke mwen fè timoun. Donk mwen te, sa te trè di pou mwen, paske m te di, mwen gen anpil doulè, e lè m fini opere, nòmalman, m raple m, pandan m ap opere, se te yon 14 novanm 2019, mwen antre nan sal operasyon a 6 è 30, mwen soti a 11 è 30. Ou imajine w, yo, doktè a retire prè de 17 fibwòm anndan vant mwen. Donk aprè sa li di, lòt, rès la nan men Bondye. 17 fibwòm. Èske m tande 17 fibwòm gen gwo gwo, jisteman, m potko marye, m potko konnen si m ap gen pitit. E gen ki gwo, gen ki mwayèn, gen ki piti. Dènye a gwosè sa, ti dènye a. Men se pou m di w se kòmsi se yon echèl. Men gwosè, mwayèn, donk lè doktè lan moutre m li, epi mwen menm kòm mwen se yon, m ka di m se yon enfimyè, m se yon laborantin, m kapab di epi m te mande l pou m wè yo. Èske vrèman yo kansere? Li di m ke yo pa kansere, m pa bezwen ale mennen yo nan laboratwa. Lè m gade yo vre, m di 17. M te kriye, m di èske se anndan m vrèman yo soti? Paske lè m potko opere, m te konn gen anpil doulè, sèt, men vant mwen pa t gwo, paske gen moun ki te gen gwo vant, epi vrèman vre, lè m sa fin fèt, m di kèt. Kounye a, batay la se èske m ap fè pitit? Doktè a di wi, ou kapab fè, men se pa garanti! Se pa t garanti. Jisteman, donk mwen te an balans, donk mwen te di èske m ap fè pitit? Mari m te di ke kit mwen fè, kit mwen pa fè, se fanm vil ke m ye, l ap marye avè m, e l ap tann Bondye lè l vle pou l ba n pitit la. Epi vrèman, Bondye ba nou yon pitit aprè 3 zan maryaj. E mwen te kontan, 25 desanm ki sot pase la, sot fè nou 3 zan, e mwen te tou pwofite fè baby shower e remèsye Bondye pou bebe sa ki te anndan vant mwen an, ke jodi an, mwen gen 2 mwa edmi depi m fè yon pitit, pa gen moun ki vle kwè m, wi m gen 2 mwa edmi depi m fè yon pitit fi. Enteresan, sa, ou konn sa ki enteresan nan sa w di an, se e malgre ou fin fè operasyon an, ke ou pa sur si w ka anfante, epi mari w ki te fiyanse w alepòk, li di l ap marye avè w kanmenm. Wi, e pa pou pitit li renmen ansanm avè m, paske l renmen m tou senpleman. Waw! E gen anpil gason ki ap gade, e ki ap gade emisyon sa la, e si yon fi pa ka fè pitit, yo pa bezwen fi a. M konn anpil zanmi m ki sibi sa. Yo genyen ki marye, nèg la di bon pa ka fè pitit, yo di l gwo mo, epi yo pete kouri, yo kite fi a paske fi a pa ka fè pitit. Ou konn non ki vini aprè bagay sa? Ou konn non, m pa pral di. Egzakteman. Dèfwa se zanmi k ap bay moun nan presyon, dèfwa se fanmi, dèfwa l oblije sede avèk kapris sa yo, epi moun ke l te renmen, ke l te vle fè vi l lan, epi l oblije abandone l. E gen yon aspè tou nan sa, Sètèn fwa se pa fi an ki pa ka fè pitit la. Se gason an. Ok. E yo pa menm al chèche konnen. Bon, gason yo lage chay la sou fi a. Egzakteman. Malerèz la li menm, l ap sibi jiskaske li rankontre yon lòt moun epi l gade w. Li fè pitit. Ou konprann? Donk, e la, se yon sijè ki sansib ke n ap touche jodi an, e men ki enpòtan pou kominote an, pou site an, pou moun yo pale de sa yo ki tabou anndan sosyete an, donk pa fè pitit, fè pitit, pa fè pitit. Donk, ok, ou te fin sibi tout sa yo, ou fè operasyon, eksetera. Donk mentnan, ou vin rive ansent. Èske se premyè fwa w t ansent oubyen se ou nèk ansent ou tou fè pitit nan, ki difikilte w te genyen? Ok, dans un premier temps, mwen kapab di, mwen te, mwen te, te gen yon lè mwen pa t santi m byen epi m al kay doktè, doktè di m, m pa, m pa ansent, men mwen genyen, fò m toujou pran medikaman, fò m toujou pran medikaman. M di kèt, m tèlman pa renmen bwè konprime, m al kot manman m epi m di manman m, fè remèd fèy pou mwen. Epi manman m menm li fè yon boutèy pou mwen, sensèman. Li mete kleren ladan l, li mete yon pakèt kòs ladan l. Epi manman m di sa yo, M pa gen pwoblèm non pou konprime medsen an, paske paske Bondye bay medsen yo entelijans, konprime yo gon travay ke y ap fè. Men sepandan gon bagay ki rele natirèl, fèy natirèl, medikaman natirèl yo, yo vrèman sipè enpòtan. Manman m ban mwen, mwen bwè, e sensèman lè m kòmanse bwè yo m te konn gen gwo doulè Gina, doulè yo diminye. De tanzantan yo diminye. Kounye a ou pral fè aprè emisyon an la ou pral rele manman w la. Non! Donk mwen panse ke Mwen te pran anpil prekosyon tou, paske gen bagay yo te di m pa manje, m se yon moun ki te renmen met talon anpil, m te vin menm diminye sou talon ke m ap mete. Paske lè w bezwen yon bagay, ou chèche l, ou gen yon jan pou w chèche l. Donk mwen te di, jisteman. Epi, m vin rive, m te gen randevou kay medsen pou m te fè yon egzamen, e li di m, depi konbyen tan w opere? M di, m gen 6 an. Li di, oke, pa gen pwoblèm. Li di, la mentnan, nou gen yon egzamen ke nou pral fè. M di, oke. Epi doktè lan di, ale, lè règ ou fini, lè w retounen pou nou fè egzamen an. M di dakò. Lè m rive vrèman, m ap tann pou règ mwen vini. Li pa vini. Men m pa gen okenn sentom, m pa konn anyen. M di, bon, kòm m poko janm vrèman make ansent, m gendwa pa ansent, gendwa se yon reta ke m genyen. Epi vrèman vre, aprè 22 jou, m di non, sa sann twò. Mwen fè yon tès, lè m fè tès la, m wè l gen 2 bò. M di, e pa vre. M fè yon lòt ankò. M fè yon lòt ankò. M poko ka kwè. M fè yon lòt ankò. Ou imajine w? M antre anndan twalèt la, m met 2 jenou m sou bòl twalèt la. Tèlman m pa ka sipòte, m pa ka al tann, m tou rete mete zye m konsa m ap gade. M wè dezyèm nan make 2 bò. M di 2 bò, m di woy, m ansent. M rele yon sèl anmwe, m kriye tèlman m kontan. Men kounya, fin ansent lan se yon lòt, m p ap di yon lòt pwoblèm, men se yon lòt chaj, yon lòt etap nòmalman. Kounya, lè m vin konnen m ansent, se lè sa malèz yo kòmanse vini. Lè m al kay doktè lan, m di dòk, m pa konnen, men mwen fè 2 tès, yo revele pozitif. Èske m ansent? M pa konnen, se yo ki pral di vrèman a 100 pousan si m ansent. Li fè m monte, li konsilte m, li di madam Saint-Fleur, felisitasyon, ou ansent. La se yon premye etap, nou pral pran dezyèm etap la. Donk, dezyèm etap lan pa t fasil, men nou pase l kanmenm e rezilta a. Kòman sa te ye? Ah! À vrai dire, mwen te pote bebe ba. Kòmsi ba, se di mwen, mwen di ke, m pa konnen si se paske je suis de petite taille, men m te pote bebe ba. Se kòmsi bebe, se kòmsi m toujou santi bebe anvi tonbe. E doktè a te di l ap gade paske gon sèklaj. Donk m te di m pa ta renmen fè sèklaj. Men li di m pran anpil prekosyon pou mwen kapab fè gwosès lan nòmalman. Mwen te toujou ale wè medsen m chak mwa. Depi lè an rive, m pa rete lakay mwen, se ale lopital pou si gon pwoblèm, pou m konnen kisa pou m fè nòmalman. Tout medikaman doktè ban mwen, mwen konnen, m tande gen fi ki di yo pa renmen asid folik, yo pa renmen dèt. Mwen, m te pran tout medikaman paske yo di medikaman li bon pou sèvo, li bon pou kè, li bon pou tout pati bebe, donk m te fè tout sa doktè di m pou m kapab, e nòmalman, e pote bebe an byen. Menm si te gen difikilte, erezman, m ka di gen anpil fanm ki te ansent, m pa t krache, men le maten m konn gen vomisman. Sa vle di ou fè tout peryòd gwosès lan ou pa krache? Non, m pa krache. Sou konbyen mwa w te vin okouran ou ansent lè w fè tès lan? Mwen gen enpresyon, lè m vin, lè m al kote doktè lan, li di mwen gentan genyen prèske 1 mwa edmi. Depi lè ke m ansent. Paske jeneralman, siy sa yo, yo konn parèt sitou nan premye trimès gwosès lan. Donk, men ou te toujou nan premye trimès lan. Jisteman. Èske se paske ou te twò kontan? Paske y a la psychologie aussi. E gen, li ka manifeste plizyè fason, swa ou, piske pitit ou gen papa, ou pa vle. Paske la, medam yo gon bagay lè ke pitit la gen papa, epi gon jan yo ye. Gon moun ki di sa wi dènyèman. Lè pitit la pa gen papa, li gon jan li ye. Adje. Enben non, mwen menm, sensèman, m pa t krache. M pa konnen, sa w sot di an la, li tèlman enteresan. Sikolojikman, m te di de bagay m pral mansyone la. M te mande Bondye on tifi, e m te di Bondye m pa ta renmen pou pandan m ap mache pou m a on ti bokal m ap pif tout kote. M pa t krache. Men m te vomi. Tankou lè m manje pwason, ki te bon, malerezman m pa t ka manje pwason. Mwen vomi. E m ka di, si w mande m kisa m te manje lè m te ansent, se te de bagay. Spageti avèk glas. Oh, m te manje sa yo anpil, sa se te nouriti prefere mwen, m pa t ka manje lòt manje. Bon, m ap gade w k ap pale a, se kòmsi w pote pitit menm jan avèk mwen. Ah bon. Paske mwen renmen glas anpil lè m ansent, e m pa nan krache tou. Ah non, non. M te di Bondye m pa vle krache paske m konn wè krache a, dèfwa ou pa ka di moun nan sa, men ou wè moun nan, tòl, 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 tòl. Li oblije al krache. Paske sa ki pase pou moun yo e kontwole tou, genyen sa w ap manje, ok, abitid alimantè la, epi ki lè w ap manje. Paske tankou Ou pa kache, men si w rive nan moman pou manje a, w ap santi estoma w vid, w ap kòmanse santi w anvi krache. Pa vre, ou pa konn konsa? M konn konsa, men kòmsi lè m wè sa, m jis manje, chèche yon bagay mwen manje pou m ka jere krache a. Paske. Nou tande medam? Olye n ap pyòt, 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 m pa di pa gen krache, paske se yon siy de gwosès ke li ye. Men e nou kapab jere sa avèk toujou gen yon ti bagay n ap manje, glas lan ede anpil, paske mwen menm sa te konn ede m anpil, sa vin fè ke m pa t konn krache. M vomi. M vomi men m pa krache. E menm lè m ap manje, m vomi, m ap tounen, m mete manje yon kote, m fin vomi, m rale manje, m manje. Wi, paske si w pa manje, lè vant lan fin vid, li p ap bon pou ou. Donk m panse ke malgre m pa t konn manje, men kanta glas, M konn mete yon bidon nan frizè a anlè. Se pou li ka kase tèt moun, tèlman l di. Mwen m ap souse glas, m te pran feeling ladan l. Aprè m di, kèt, kòman fè m ap manje glas konsa? E pa fòt mwen, tout lè m akouche, manman mwen di, l ap ban m medikaman cho. Epi m ap veye ti pitit lakay mwen an ki avè m nan, m di, Kote yon ti dlo glase pou mwen kanmenm. M konnen l pa bon men m pa t kapab pa bwè l, m wè si w ban m dlo cho a, bon l ka fè m vomi. Poutan lè m bwè yon ti dlo ki fre, li plizoumwen ka ede m, byen ke yo rele manman sa manman 2000, m pa konn poukisa men mwen menm, m te jere ti glas mwen paske m pa t kapab viv san li, si se pa sa, m pa t ap ka manje ditou, ditou. Ann pale de masque de la grossesse. Paske la m ap gade w, jeneralman lè moun fin fè pitit, yo pran anviwon 2 zan pou yo reprann kò yo nòmalman. Donk nou poko rive nan pati aprè akouchman, la nou nan gwosès lan. Donk èske w pa t genyen figi w pa t anfle, ou pa t vin sanble yon lòt moun, kòman sa te ye? Oh Letènèl! Antouka, bagay sa a, m te toujou ap di, èske se mwen menm? M pa konnen si nan emisyon an si n ap ka wè foto, men mwen te yo te mande èske se mwen menm. E m pa konnen, m pa konn si w te konsa. M pa ka penyen. M anvi rete anba dlo sèlman, men m pa ka penyen. M te penyen yon ti tan, yon ti, ti très piti. M fè chou m lage, m fè tout bagay ansanm ak petèt mwen pa vle moun met peny nan tèt mwen. M pa ka sipòte. M pa sipòte perik, alonj. A chak fwa mwen ansent m konn taye cheve m, bagay konsa. Ok, ok. Men m pa sipòte moun mete men, se dlo tout tan sou tèt mwen, epi m tou savonnen, lage. Woo, m toujou cho. Donk sa vin fè ke mwen te toujou kòmsi tèt mwen te yon ti jan biza. Biza, m pa ka, mwen makiye, m pa t vle wè makiyaj. Rad mwen, m tou chèche rad ki lè pandan m ap gwosi pou m mete rad nòmalman paske m te di èske vrèman m pral byen, m pral mete yon nounoun. M te di m pa met nounoun. M mete vès, m mete jip nòmalman sou mwen. Sèlman m pa met panta, m pa mete talon. M mete soulye pla. Mari m, li nèk tande m ansent, li tèlman kontan. Li desann nan 32 a, l achte 4 ti soulye plat pou mwen. M pa konn kot ti soulye sa yo ye kounye a, paske m p ap mete yo ankò. Donk, l achte 4 ti soulye plat pou mwen, m mete. Paske ou menm ou toujou sou talon. Èske lè w lakay ou sou talon tou? Non, m pa sou talon lakay. Paske m poko janm wè w pou w a pla. E vre? Enben, m gen enpresyon talon, yo pran tout talon lakay manman m, mari m, yo sere tout talon. Epi yo met 4 ti soulye yo pou mwen, yo di m, men ti soulye m ap mete. M te santi se yon pwoblèm, men, pandan vant mwen kòmanse gwo vrèman, ou vin wè w pa ka met talon. Donk, mwen panse ke gen fi ki ap di, wi fò w met talon. Non, ou gen yon jan w redi tou anba vant ou, ou pa ka mete talon. Donk, fò w tann nan moman pou met talon. M sonje m t al fè shooting pou m te fè, lè m ap fete an out, m te ansent. Donk, m te santi m kontan, epi m ap chèche pou m mete yon talon, ni fotograf la, ni mari m, yo pran talon an. M sonje m ta pral mennen yon bagay pou ou tou, m vini, medam ou yo pran talon an. Yo di m, lè yo di, yo ban mwen talon an, li bèl, e nou pral mete, oh! Chèche talon m ba yo talon. A sandal m sot lakay mwen an, se li yo kite m anime. Donk pou talon an m vin santi ke. E ou ta pral mache sou yon seramik, ou ansent e ou ta pral mete yon talon. Donk tout moun di konsa, lè m wè tout moun, m vin wè se pwoteje y ap pwoteje m. Donk mwen deside m met talon la. Aprè sa, mwen te vin gen nen. Ou se nen, e nen an m ta pral pale paske gen yon nen pou w genyen, paske m wè nou trè bèl la. Waw! Depi m parèt, m pa konnen, depi m parèt gon fwa m mete yon videyo sou TikTok, epi gon moun ki di, Humm! Précieuse, genlè gon bagay wi, m pa konprann nen an non. Ki ekri m, nou te konn echanje jou fèt mwen, te voye yon kado pou mwen, bagay sa yo. Li di m, mwen vieux anpil. Sa se yon vieux moun te wi. M di, kòman sa? M di, non, pa fè sa. Li di, non, m pa vle antre nan afè w non. Te ansent. M te gentan gen nenpòt 4 mwa. M pa, jisteman, jisteman, jisteman. Se lè m vin akouche tout moun ta di, ou ka jere rezo a. An yon nèg parèt, yo pa wè w, epi yon nèg parèt ou ansent, ou mete pitit ou atè. Non, men se sa, e m panse sa, pandan w nan pati sa, se enpòtan ke yon moun ou jere rezo sosyal yo. Ou fè anpil rezèv. Egzakteman. Paske E se kòmsi moun yo pran rezo a pou yon. Pou chanm lakay yo, pou dlo y ap bwè. Egzakteman. Kòmsi tout lavi moun nan sou rezo. Ou gen yon pati nan vi w ke w ka vann sou rezo. Jisteman, jisteman. Men ou gen yon rezèv. Ou gen yon rezèv pou genyen. Èske w konprann? Ou kapab mete gwosès ou. Pa gen moun ki di w pa mete l. Men. Gon jan w fè l. Aprè, ou ka fè l aprè, menm jan ou menm ou fè l. Epi ou parèt, lè w parèt moun panse w pap janm ansent epi. Bien sûr, bien sûr. M raple m met on foto, gon dam ki di, madanm fin tann ou akouche non. Gen moun ki di, fi a gentan gen nenpòt 2 mwa akouche. Sètadi, e m tou pwofite bay konsèy la, gen anpil moun ki fin mete tout vi yo sou rezo sosyo yo, epi yo vin kriye aprè. Wi, aprè sa yo pa ka sipòte presyon an. Jisteman, jisteman. Paske e rezo a gen tout kalite moun ladan l. Gen moun ki konprann, gen moun ki pa konprann anyen, gen tout kalite moun. Fòk nou di tou, antre parantèz, m p ap pale fò, genyen enèji ki negatif, genyen enèji ki pozitif. Fò w pwoteje tèt ou kont enèji sa yo. Mwen menm, mal la egziste, byen egziste, Gina. Donk, sa pral depan de ou menm kisa. Non, il y a le pouvoir de la parole aussi. Bien sûr, bien sûr. Donk, se pa tout bagay ke w kapab di a bouch ou, paske le pouvoir de la parole li fò. Enèji yo, yo fò, ke l pozitif, ke l negatif. Gen de enèji moun nan kapab voye sou ou, sou yon ti inosan ke w gen, li pa bezwen sa. Sa konn rache kè m lè moun manman ap ekspoze pitit li. M pa kache di w, gen plizyè moun ki ekri m an pèsòn, yo di m, moutre m figi Précieuse. Figi Précieuse ap parèt lè l vle. E pa kounya. Egzakteman, paske pitit lan, se ou menm ki fè l, se ou menm ki pou pwoteje l. Jisteman, vwala. Li pa konn anyen. Egzat. E si yon moun ta ekspoze l san pèmisyon w, ou ka fè sa w vle avè l. Jisteman, jisteman. Paske, jan n t ap di, enèji negatif yo, enèji pozitif yo, yo jwe anpil. E timoun nan se yon ti inosan li ye, ou pa gen ekspoze l avèk enèji. Ou menm ou se yon fanm piblik, ok, e ou se jounalis, animatris, eksetera, prezantatris, tout bagay. Men timoun nan li menm, Ah, li pa konn anyen. Li pa konnen anyen. Li pa konnen anyen. Donk, mwen menm mwen gen timoun mwen yo m konn ekspoze yo sètèn fwa. Menm si dèfwa m mete yon ti foto. Men ti foto m mete a li pa gen rapò avèk peryòd li ye kounye a. Jisteman, jisteman. Sa vle di ou pa konnen ki vizaj pitit mwen ye. Etap lan, ou pa ka bay etap yo. Egzakteman, ou pa konn ki vizaj pitit mwen ye kounye a. M gen dwa mete yon foto m vle m mete, men e ou pa konnen si foto sa ki lè l fèt. Egzakteman. Men ke w pran timoun nan, gen moun nou tou, nou pa ka evite ke gen de moun, se vi yo sa. Bon. Donk se moun k ap viv yon vi. Au jour le jour de entènèt lan. Egzakteman, e se avè l yo fè kòb, eksetera. Sa se yon lòt mod de vi. Sa ou pa ka anpeche l. Jisteman. Men e pou de timoun ke w genyen, ke w wè nan yon lòt vi, Ok, paske rezo a se yon vi. Bien sûr. Mwen moun yo pran l pou yon vi nòmal. Tout sa y ap fè yo ekspoze l. Men m panse gon ti rezèv l ap bon pou ou. Paske se pa tout bagay. Paske mwen m toujou di l, Gina si w pa kite m, si w pran telefòn ou, ou mete m sou galri an, mwen wè w ap fè yon live sou galri an, m ap rete sou galri an. Men di moman ke w pran telefòn ou, w antre anndan chanm ou, ou antre anndan salon an, se ou k ap, ou vann mwen yon lòt bagay. Se ou ki mennen m. E pa mwen ki pran pye m ki m al kal lakay ou, men se ou menm ki pran telefòn ou, k ap fè m wè tout bagay anndan chanm ou. Donk, si m deside pale, di yon bagay ki fòt, ki deranje w, ou pa gen anyen, m ap di se sa w ban mwen an, mwen deside pale sou li. Paske depi w bay li, se paske w vle yon kòmantè. Jisteman. Donk, sa vle di, e, gwosès lan pou ou, li pa t trè difisil. Ou pa t viv li difisilman. Difisilman, se ke, piske m te pote bebe ba, li te toujou desann, li te toujou fè pye m lou. E malerezman, depi 4 mwa Gina, pye m kòmanse anfle. E m te pè anpil, doktè a te di m fè an sòt ke pou m toujou met pye m anlè. Men pa bliye, lè m al anime, lè m nan emisyon m ap anime, se yon chèz konsa m chita. Donk pye m, san toujou desann nan pye m. Sitou mwen vin ansent, pye m toujou anfle. E lè pye m anfle, Menm soulye m pa ka met nan pye m. Donk sa te vrèman yon ti pe danjere. E doktè a te di m veye tansyon m tou, veye sa m ap manje. M te prèske manje san sèl. M te prèske manje tout, tout, tout bwè. Èske ou ipètandi? Non, mwen pa ipètandi, men m te vle jere sa nan sa ke m ap konsome. Paske, poukisa? Mwen di se premye pitit mwen Bondye ap ban mwen. Prekosyon yo fò m pran yo. Donk mwen pa t manje anpil sik, m pa t manje anpil sèl, m pa t manje magi. Donk tout sa ki te ka pwoteje kè m oubyen kè bebe, tout bagay nèt m te fè an sòt ke paske mwen te pot bebe ba, se kòmsi m te toujou gen tandans pouse. E se sa k fè doktè toujou di m, mwen te pran konje bonè. Paske li di m, piske mwen opere deja, pou pa gen yon déchirure, li ban m konje bonè pou mwen pa, paske m pa t fè sèklaj, donk li te oblije pwoteje mwen. Pou te ka pran repo. Jisteman. E se sa vin fè ke yo pran bebe, menm avan ke m gen 9 mwa. Ok. Nan talè ou te pale ke w pran asid folik. Ok. E asid folik lan, e oubyen fè, gen fè e asid folik ke yo konn bay pandan e moun yo ansent lan. Gen anpil manman ki pa pran yo. Yo pa pran yo, yo di ke yo ba yo e ti konprime wouj sa a pou yo timoun nan ka gwosi nan vant yo, pou yo ka fè sezaryèn, se paske doktè a vle fè lajan avèk yo. Bay manman sa yon konsèy. M ap di se manti. Mwen oze di l e mwen di l devan emisyon La vie dans la cité, anfas madam Gina ki se yon enfimyè, se manti. Okontrè, gen de medikaman lè w pa pran yo, ou fè bebe an plis mal. Gen bebe ki kapab gen defòmasyon, Gina. E m ap gade malerezman, m gon zanmi m ki Etazini ki te pè ba medikaman sa yo. Li pa janm pran yo, depi l pran yo, li jete yo nan twalèt, li flòch yo. Bebe sa a, li fèt avèk yon bòs nan do l. E lè doktè an, lè l al akouche, doktè an di èske l te konn pran medikaman ke l te konn ba li yo? Li timid pou l di sa, li di non m pa t pran yo. Li di enben madam, se ou menm ki defòme bebe a. Kijan w t ap gade pou yon pitit ou pote nan vant ou pandan 9 mwa pou se ou menm ki domaje l paske w pa pran medikaman yo ba w fè? Enben manman sa a, ou se yon mechant. Mwen konseye tout manman kit ou jèn, kit ou fè plizyè pitit deja, pran medikaman medsen yo ba ou paske yo bon pou ou. Mwen menm, mwen pa t janm manje, erezman, jan w sot di an, mari m te toujou akonpanye m nan randevou yo. Mwen beni non Bondye e m di l mèsi piblikman devan kamera sa a. Li te toujou akonpanye m. Chak, depi doktè la ap pale, li toujou fè an sòt ke pou li tande, pou l ekri yo, pou l di, men sa doktè a te di w wi, si w pa fè sa, pou pa fè sa. Donk, m te toujou di doktè, m pa ka manje non, kisa w kab? Li di, madam Saint-Fleur, jamè m pa pral ba w anyen pou manje. Al ba w yon bagay pou manje la, se timoun nan ki pral gwosi. Donk, si doktè pa m nan, li pa t fè l, gen tout lòt doktè ki gen etik, tout lòt doktè ki konnen lè yon manman ap pote yon timoun, li konn kòman pou l sèvi ansanm avèk manman sa a, avèk medikaman ke l ap ba li. Nou tande, se pa mwen Miss lan k di sa, se manman an k ap pale jodi a ki di pa rapò avèk sa l viv, paske anpil medam yo, yo di yo p ap pran asid e fè asid folik paske y ap gwosi timoun nan anndan vant yo, e gen anpil defòmasyon ke sitou malnitrisyon ke e kapab bay e pami lèkèl spina bifida ke n ap genyen pou n vin pale, m poko konnen ki jinekològ paske m chaje zanmi e ke m ap mennen nan site a la, e men m ap gade si m ka mennen doktè Gregory Beaugé. Doktè Gregory Beaugé prepare w fò w vin la nan site a pou vin pale a moun yo e sou sa kòman pou yo kapab jere gwosès yo. E jodi a nou gen yon manman sa fè m plezi ki t ap pale de gwosès li, kòman l te santi l. Gon lòt bagay ke m pa t ajoute. M te vin gen anpil doulè tou wi. Kòmsi doulè, m pa t byen, ou konnen, lè w pa byen konsa, ou konn anvi rete lakay ou pa soti, men fò w soti kanmenm. M te vin gen 2 ponyèt mwen, bon, m pa konnen si w ap sonje, nan ti Tanzani, je crois, yon maladi ke bebe te ban mwen, m pa t ka menm benyen tèt mwen. Ou imajine w? M ap toujou remèsye mari m, se li k benyen m, se li k fè twalèt mwen. Mete yon bon mari nan lavi nou. M vin pa ka fè anyen tou lè de men m, paske lè m rive kote òtopedis lan, doktè la fin konsilte m, li gade ponyèt lan, li di, hum, madam Saint-Fleur, yo anfle. Epi li di m, li kouri rele yon òtopedis, epi li fè m al wè l. Lè doktè a parèt, li di, oh, oh, nou pral jere sa. Epi l gade m, ou ansent? M di wi, li di wouch Bondye, m pap ka fè anyen pou ou. Li ban mwen yon medikaman ki gen 1 pousan. Sa vle di li pa ka fè anyen pou mwen pou m pase sèlman. Jiskaprezan si yon moun ka wè, l ap wè sa yo anfle. Yo poko fin dezanfle, yo tèlman te ban m doulè. Ou gen apeprè 24 mwa pou w reprann kò w nòmal. Vwala, vwala. Yo poko janm byen e dèfwa lè m ap pran bebe, Précieuse, kòm li poko loulou, e sa k fè sa, men m te gen doulè, jisteman, nan de sa yo, gen manman ki di m te gen kranp tou. M pa konn si gen manman ki konn gen kranp. Lè m gen kranp, m pa ka leve pye m. Pye m ap trennen, m te gen de ponyèt mwen, e m pa pral di m te grav grav, Men gen jou m konn fè yon semèn lakay mwen. Erezman mesye Saint-Fleur te la. Bon, gras a Dye. Paske sa enpòtan ke nou fè chwa moun ke n ap fè vi nou ki kapab ede nou nan tout sikonstans e sipòte nou. E yon moun ki ansent, li bezwen bon jan sipò psikolojik. Jisteman. N ap pran dezyèm poz nou, n ap tounen tousuit. Medam, èske nou tande pale de gam pwodui ijyenik DGD? Se yon gam pwodui kalite ki fèt avèk koton. Li genyen sèvyèt ijyenik, papye ijyenik epi daypè pou tout laj jiska 36 mwa. Pwodui DGD yo se solisyon pou fanm avèk tibebe. Sonje, pake pwodui DGD yo gen plis nan yo pase tout mak ki sou mache a. Magazen DGD chita kò l nan La Caféière, Dèlma 83. E lè w pase la, gade, ou tou jwenn stidyo bote, restoran, entènèt epi kouran 24 sou 24 pou kliyan yo. Kontakte DGD pou vin pran sèvis avèk machandiz pa w yo an gwo nan 38 82 40 27 oubyen 40 69 46 32. Medam, chwazi DGD tande, se Tafa ki di nou sa. La vie. Dans la cité. L'amour. Dans la cité. La paix. Dans la cité. Nou retounen aprè dezyèm poz nou, kounye a n pral antre nan alètman matènèl, bay tete. Gen anpil fi ki pa renmen bay tete. Donk, nou pral pale avèk envite nou la a, ki pral eksplike nou sou sa, sou sa. Èske l renmen sa? Oubyen s on fyète, jan n te di an, oubyen sa fatigan? Kòman sa ye menm, bay tete a? Èske depi lè w t ansent, ou te gentan gen nan tèt ou ke w pral bay tete? M ap di l ankò, depi nan jenèz, lè m te pi jèn, m te toujou di m ap bay tete. E dènyèman m ap pale avèk yon zanmi m, m di m ap bay tete, menm si timoun nan gen 1 an, li bezwen tete, m ap ba l tete. Paske, m pa t mansyone sa, Gina, depi avan ke m ansent, m te kòmanse fè dè rechèch, mwen li dè liv pou m konnen kòman pou m jere pitit mwen, kijan pou m, m menm di kijan pou m pote l, kijan pou m fè l rann gaz, m fè yon pakèt rechèch. E mwen nèk konnen m ansent, depi m antre sou TikTok, m antre sou Facebook, konsèy pou bebe, konsèy pou lè manman. Donk sa te vrèman ban mwen anpil fòs pou m di, m ap bay pitit mwen tete. O debi, m pa t jwenn nèt, ou konnen lè w fin ansent paske mwen fè sezaryèn, se pa kouch nòmal ke m fè. Donk, lè m fin pase 3 jou nan lopital lan, e pedyat lan di m fò m kòmanse fè bebe stimile sen an pou li jwenn, ou konnen, sen an poko desann, epi, m pa konn si tout manman te konsa, mwen menm sa te rive m, e sa te tris pou mwen, pou tete m te vin tèlman gwo, mwen m di mari m, Ou genlè pa t fè travay la non, paske pwent tete a twò gwo. Donk sa vin fè ke m pa t ka, li pa t ka pran tete a. Lè m ap ba l tete, se kòmsi tete a pran bò bouch li. Sa fè m mal, m di, o Jezi, fò l tete. M kriye, paske m di, m vle ba l tete. Depi m ap bay tete, m santi m byen. Chak mwen m sot travay, m antre nan douch lan, m fin benyen, epi m mete yon moumou sou mwen, epi m rale pitit m ap bay tete, m santi m byen. Bon, lè w sot travay pou retire rad sou Epi ou antre nan douch la epi tete a tire tchiiii. Wi mezanmi! Lè konsa manman m di m fò m ba li pou l pa pou l pa pou lèt lan pa koule. Jou m di l pap gade li di m Non men ou ka ba li l ou ka ba li l e gen yon abitid ke medam yo pran e yo siye tete a avan yo ba l. Fò n pa fè sa menm. Paske dènye tete a, lèt fen tete a, n ap gen pou n fè yon emisyon sou sa, e m t ap renmen gen doktè Marone ki pou ta fè emisyon sa pou nou, e m di sa ti bout sa m ap voye l ba li menm pou l ka prepare l. E lèt fen tete a, li gen yon ti grès li kite sou bouch tete a. Gen anpil manman ki di se mikwòb ke yo ye. Non, non, ti grès sa li kite sou tete a, se li ki grese bouch tete a. Se li ki ap ede tete an pou l pa gen fisi. Donk si a chak fwa w pral bay tete, ou netwaye tete w, retire grès la ki pou pwoteje tete a, ki pou kouvri tete a. Sa se de pase nou t ap pase. Wi, nou t ap pase, men gen anpil manman, m pa konn si sa te rive w, tete an te fann. Li te vin fann, chak pou timoun nan tete se te yon kriz, paske tout tete an, pwent tete an fann, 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 fann. Mwen menm, m pa konnen, plizyè moun fè eksperyans lan, mwen, mwen fè eksperyans lan nan yon tete. M te gen yon tete ki te vrèman fè m mal, epi m di, e bouch ou k pou geri l. Konsa, manman m di m sa, men nan kè m mwen di, cheri, geri l pou manman w non, geri l pou manman w non. M rete m ba l tete a pi souvan ladan l, ou konnen aprè yon jou, Li geri. Wi, l ap geri. Anplis de sa, gen priz lan. Kòmsi jan pou bay tete an pozisyon an. Nou gen Miss Vilcin ki nan piblik lan la, ki te di nou si n ap fè demonstrasyon jodi a. Jodi a, n p ap fè demonstrasyon. Men gen pou n vin fè emisyon kote n ap pral fè demonstrasyon kòman pou met timoun nan nan tete a, k ap fè ke ou pa genyen doulè sa yo lè w ap bay tete. Men kounye a la, nou pral pale de eksperyans pa w. Kòman sa te ye o debi de lè w kòmanse, lè w fenk akouche, e èske yo te mete timoun nan nan tete toutswit lopital la? Mwen, pa bliye, lè m fenk akouche, mwen vin pa ka twò chita, paske lè w al fè, yo fè w fè ti mache, epi m di, bon, si m ka fè ti mache, m ka fè ti chita pou kont mwen, ban m eseye mete l nan tete a. Manman m pran l vrèman, paske met de men m sou kabann nan m ka pran apui, manman m mete l pou mwen pou l tete, li pa t ka tete vrèman. Men tete an te kòmanse ap fè m mal, e dèyè kou m te kòmanse rèd. Lè m rantre lakay kounye a, manman m di konsa m pral fè lèt la koule. Epi manman m antre nan douch ansanm avè m, li mare vant mwen avèk plastik, twal, epi m di manman sa w pral fè m la, doktè di pou pa mouye non, manman m fè chit, bay granmoun pral fè. Li pran fèy, li pase tout la yo, li frape tout la yo, tout venn kou m. Hee, apre sa mezanmi, tete a se chit. Lèt k ap koule. Jisteman, lèt lan te rete, li te monte, epi manman m fè masaj tout dèyè kou m, bò venn kou m, sou tete m, anba lestomak mwen, epi lè m fini kounye a, tete a kòmanse koule. Epi bebe kòmanse tete. Donk, lè m wè m kenbe bebe nan men m, m ap ba l tete, menm si l te yon ti pe fè m mal, mwen te pran anpil feeling. E sensèman, m pa konn kilè premye jou sa fini, m al ba l tete. E alètman li sikolojik. E gen moun ki di bon yo p ap bay tete. Epi yo gade wè yo pa, lèt la pa janm desann vrèman. Paske lèt lan pou l desann se yon kòmand ki pase nan sèvo a. Lè timoun nan pap li tache bouch li, epi li di ban m lèt, ban m tete. Ok? Epi se lè sa pwodiksyon lèt lan li menm l ap akselere. Otan ke w mete timoun nan nan tete, se otan l ap genyen, w ap genyen lèt. Paske jan l ap sise ap rale tete a. E pa rapò a sa m di an, èske eksperyans ou fè w konprann sa konsa? Wi. E m pa konnen si se te hors micro m te di sa, m di ti pitit lan te rive 1 an m ap ba l tete. Menm si timoun nan ap mache m ap ba l tete. Paske m konnen ki byenfè lèt manman fè sou yon ti bebe. Donk, aktyèlman la m di m gen 2 mwa edmi. Men toutan m ap, toutan m ret nan lespri m Gina m ap pede di, lèt vini, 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 vini. Depi manman poko fè yon te pou mwen, m di manman pa bliye te a non manman. Manman m gon yon manje, m pa renmen men l ban mwen, pitimi avèk tèt mori, zo mori, m pa sonje, li ban mwen. Lè l ban m bagay sa yo, e tèlman fè lèt mwen koule, m di depi lèt la ap koule, m renmen sa. Ou wè kounye a, m te konn tire, m pa tire ankò. Fò w bwè anpil, anpil likid. Ah wi, anpil, mwen, bon, ji, m bwè sa maten, midi, swa. M fè yon dezòd, m ap di Bondye pa kite sa deranje m, m bwè ji seriz de 9 11 è di swa. Tèlman m bwè ji, m bwè ji kowosòl, ji seriz, ji grenadya, mwen bwè anpil ji kawòt. Sèlman sitwon m pa vrèman ale twò fò ladan l. Men aprè sa depi se ji. Poukisa w pa ale twò fò nan sitwon? Paske sitwon an li plis lè m bwè l. Yo di w li ka tounen lèt la? M pa konnen, li pa tounen non, m pa tounen men mwen pè pou l pa seche lèt la, se metòd pa m li ye. Egzakteman, se la m t ap tann ou an. Paske jeneralman an Ayiti, yo ba w yon pakèt manje moun pa ka manje pandan ou fin fè timoun. San w pa konnen poukisa. E lèt lan sitou, m pa pral di twòp bagay la paske fò doktè Mayot vin pale nan emisyon an. Doktè Mayot m salye w. Fò w vin nan site an pou vin pale de sa. E lèt la, an atandan m ap di sa, m pap, m ap kite tout bagay yo pou doktè Mayot vin di. E pa gen anyen k ka tounen lèt la. Sèl sa se m ap di. Ok? Donk la, e se nan lespri w sa ye. Sof ke ou gen anpil likid toujou, anpil, anpil likid. Jisteman. Epi toujou met timoun nan nan tete. Avan m al dòmi, ban m di w avan m al dòmi, m konn bwè nenpòt 2 bidon dlo. Mwen bwè anpil dlo e lè m leve leswa, mwen mouye. Lè konsa m di, wi, te lèt mwen gaspiye. Paske lè m leve, m tou, epi m konn ap leve, lè mwen l ap detire tou, depi l detire m nèk, pap m pran l. M mete l sou yon zorye, epi m mete l nan tete. Donk mwen toujou pran, tyen aske mwen bwè anpil dlo jodi, anpil ji, paske depi w bwè, lèt lan li menm l ap plis vide. E se sa m toujou fè, san ke m potko menm mete nan tèt mwen syantifikman pou m fè l, men m konnen depi w bay tèt ou abitid pou w pran anpil likid, l ap fè bebe di byen, w ap gen anpil lèt. Ok, kòman w te jere presyon familyal, e presyon m pa konnen, bò kote manman w, manman mari w, sè, ou konprann? K ap di w ke, ki bagay ti dlo lèt sa, sa l ap fè pou timoun yo, ou pa t jwenn kòze a? Oh, manman m ap di m li, manman m kòmanse di m la, ba l ba l manje wi. M di wi manman pa ba l anyen manman. Manman m salye w cheri. Nou poko ap bay anyen bebe, n ap bay tete. Paske manman m di l ap ba l. M di manman poko ba l anyen cheri. Sa l ap pran, paske se li menm pou jiskaske li plizoumwen, ann di antre 6, 7 mwa, m kapab ba li ti ji. Men pou le moman la, tete m ap ba li. Gen alètman matènèl eksklizif la ki se li menm ke w vle fè, ke w ap fè, ke w kòmanse fè, kote w bay tete sèlman, san dlo, san manje, san anyen. E m ap gade bout bebe w, bebe w anfòm. Ti dlo lèt la, li mache. E gen anpil byenfè nan sa, nou p ap pale de sa nan emisyon, paske emisyon an jodi a se manman k ap pale de eksperyans li. M pa vle di twòp bagay paske genyen enfòmasyon pou m kite. E Doktè Marone, emisyon sa e pou ou li ye. Fò w vin fè l. E ke Doktè Marone li menm li vin eksplike sa sa ye, sa sa fè, ki sa sa, e feeling bagay sa genyen, e tout sa k genyen nan bay tete. E mwen byen kontan, mwen avè w jodi an w ap eksperimante yon gwo bagay konsa, ki se bay timoun tete. Se yon bèl bagay. Mwen menm sensèman, e m ap fè yon ti eflere sa tou piti Gina, menm si m pa konnen si m ap gen tan. M konnen gen anpil manman ki pase moman postpartum yo. Mwen menm mwen kapab di, mwen fè yon semèn ke m te, ann di, m pa pral di ke m te, ann di ke m te soufri sa, men sensèman m te pase yon ti moman strès. Poukisa? Mari m te pran yon semèn pou l rete ansanm avèk mwen, manman m te oblije tou rete avèk mwen nèt paske manman m la. Manman m renmen w anpil, m salye w anpil, mèsi pou kouraj ou. Aktyèlman la, pandan manman m ap okipe m avèk bebe, li gon sè m la ki fèk opere la, li avè l. Donk, se pou m di w manman m s on, m gen enpresyon s on, manman m s on manman. Manman m s on bout fanm, I love you so much mom. M renmen w anpil anpil ou konn sa e m ap toujou renmen w, m ap toujou respekte w. Alò, lè m rive, manman m, manman m kounye a, manman m, gade manman m ap fè remèd, l ap fè tout bagay pou mwen. Epi, mari m oblije al travay paske yo toujou ba mari a kèlke jou tou. Mwen poukont mwen avè bebe nan chanm nan, m pa ka twò pale. Ou fèk koud, epi kounye a mwen chak lè mwen m ap leve pou m desann kabann nan, pou m pran bebe oubyen si l tata pou m ap netwaye l, m te gon strès. Lè m ap fè l dodo, mwen kriye. E m kriye, Gina, m pa konn poukisa m kriye. Gina, mwen kriye tankou s on timoun y ap bat, mwen pa konn poukisa. Lè m ap gade, m di, ou genlè bliye strès postpartum nan. M di, a, on moun ki pase on mwa, 2 mwa, li sibi. Mwen menm mwen sibi l prè de, ann di, 1 a 2 semèn, mwen konn sa sa vle di. E pa paske m pa t gen moun non, men paske se kòmsi sikolojikman ou pa fè Gina san ke m pa rann kont. Ou rann ou kont, ou menm ki gen tout moun sa yo kote w k ap ba w sipò, e ou santi w vle tonbe an depresyon postpartum. Sa pa t dous ditou. Vwa pou yon moun ki pa gen pèsòn, nèg li ansent pou li an abandone l. Li pati. Li pa gen manman. Li pa gen papa. Li pa gen sè k ap ede l. Donk sa w ap di moun sa yo? M ap di yo, yon fanm ki nan sitiyasyon sa, m ap di w mete fanm sou ou, mete kouraj sou ou paske li pa fasil. Paske lè w pou kont ou w ap okipe bebe, sitou si se ou menm ankò ki dwe al travay pou pote manje nan kay lan, m ap di w gon gwo chay sou do w. Men pa bliye chay sa se ou k ap pote l, yon jou w ap fyè de travay sa w te fè a. Wi, li pa fasil, men se yon etap pou franchi, e lè w fin franchi l, Lè w vire gad dèyè, w ap wè l dèyè w, men devan an pi bèl. Pa dekouraje, paske fòk ou pase pa la. Ou gen pou fyè de tèt ou, paske pou sa w akonpli. Jisteman. E gen, nou konnen gen ti doulè nan fè alètman, sitou lè ke ou pa trè byen pozisyone timoun nan. Paske y a la position, la posture, ou gade, e gen tout bagay yo, ou konprann, pou fè, pou mete timoun nan, kòman pou l ret tèt li ye, epi pou l jwenn tete an otomatikman. Menm o debi osi, lè ou fin fè timoun nan, e genyen sa pou misyon medsen yo fè pou pèmèt ke timoun nan pran tete an pou kont li. Men si w pa genyen tout fòmasyon sa yo, enfòmasyon sa yo, li kapab kondwi w a doulè. Menm ou menm ki genyen yo, Ou konn gen ti doulè wi, wi. E se sa m sot di talè an, a chak fwa ke, sitou nan nwit, e bebe te gen anpil kolik. Sitou nan nwit, lè pou m leve, menm si mari m leve, mari m konn ap pran yon daypè pou mwen ret konsa. Tèlman li, nou fatige, m konn pase nenpòt yon semèn pa dòmi. Se sa m di manman yo mete kouraj, mete fanm sou yo, paske ou ka fè yon semèn, 2 semèn, ou pa fèmen zye w. Lè m wè pou m leve, m ap redi, paske pa bliye ou pa ka fè twòp efò avèk kouti an. Epi, defwa m konn, pou m santi m soulaje, se yon bò m rete. Lè m wè m gon move posti, m di kèt, posti sa pa bon pou mwen. E menm lèt lan konn pa vrèman koule. Donk se pou m ap rete yon jan, ou konprann jan m sot di, pou m rete dwat, pou m fè yon ti soulve bebe, pou m pa oblije mete zorye. Donk gen doulè, ou pa ka bay manti. Wi, gen doulè. Donk si yon moun di l pa gen doulè, ou nan manti a tèt ou. Sitou apre yon seksyon sezaryèn, donk gen ti doulè ke w ap santi lè w ap fè tout efò sa yo. Donk la, yon manman se yon bagay ekstrawòdinè ke n pa ka konpare. Yon bagay ekstrawòdinè. M raple m, lè m antre nan, m te strese, paske m fè yon premyè esperyans, antre nan sal operasyon, e fò m di tou, lè m te fin opere a, se kòmsi doktè a di se kòmsi yon bebe, se bebe m t ap bay tete. Lè l fin retire fibwòm nan, tout etap yon manman dwe swiv, fò m swiv yo, fò m pran medikaman nan manman pou m kapab geri plè an, tou sa. Pandan m nan sal operasyon an, epi m di doktè, lè l soti, fè m wè vizaj li. Bebe tèlman Lè tout lè m ansent, tèt bebe te toujou anba. Tout sonografi se sa l di. Kou m pral akouche a, bebe monte anndan lestomak mwen. M pa konn kote l prale. Epi lè m, pandan mwen kouche, epi m tande ba la fè kloup. M di doktè, sa k fè kloup la? Li di madam Saint-Fleur, fè yon ti pe. Paske m ap poze tout kesyon. Epi anestezyan toujou ap pale avè m tou pou m pa andòmi. Epi M santi koup, m di, hum, pitit mwen an fèt. E m tande, nyè, m di, ouh, gloire à Dieu, pitit mwen an fèt. Epi yo voye l ban mwen, li di, klimatizè a twò fò, y ap tann mwen fini pou yo ka mete l nan bra m, paske fò l pran premye odè m. Donk e sa e pedyat la te di. Lè m wè bebe an, m kriye. E pa kriye m kriye paske m tris non, se te yon pleur de joie. Paske m di, Eksperyans ke m te anvi viv la, eksperyans ke m te wè lòt manman t ap viv la, m pral viv li e m ap fè an sòt ke pou m viv li byen. M ap fè an sòt ke pou m viv li, pou m kapab, e, ann di, pitit mwen an k ap grandi an, pou l ka fyè de manman sa a. E m pa kache di w, Gina, chak lè m ap priye, m di, Bondye, ban m lavi pou m wè pitit mwen an k ap grandi. Fòmasyon ke m te resevwa, fòmasyon ke m resevwa, swa akademik, swa, e, ann di familyal, swa, e, ann di entelektyèlman, mwen li, mwen fè lòt rechèch, m di ban m posibilite pou m ofri pitit mwen an l pou m wè l k ap grandi. Lè m wè kounye a li pral, li se yon fanm de pye pantalon, yon fanm fòt, yon fanm ki konn sa l vle nan vi an, lè sa w mèt pran m. Men pou kounye a papa, prete m lavi a silvouplè. Èske w konnen gen gwo enpak sou timoun nan e nan kantite lanmou ke w ba li pandan li pandan ou ansent li e pandan w ap ba l tete? Kisa w viv lè w ap bay timoun nan tete? M vle se ou pou di sa w wè. Oh! M pral di yon bagay la ki te fè m fremi e m pa konnen se paske m se yon moun ki sansib. Depi bagay lan fè m byen, wè, yon ti dlo kanmenm k ap koule. Èske w konnen dènyèman pandan m ap ba bebe tete, epi l ap peze tete m, epi l ouvè jansiv li ban mwen, m di, o Bondye, gad jan l souri pou mwen. Gon koneksyon ki fèt, se kòmsi ou santi kè w kole, kè w tou pre kè l epi y ap bat nan menm ritm. Ou konprann? Ou santi gon bagay ki touche w epi k al jwenn bebe an. Donk, se yon koneksyon ke sèl Bondye ki kapab, m pa konnen, ki ka fè koneksyon sa a. Lè w ap bay bebe tete a, se sa k fè ke manman an, lè timoun nan ap pran tete a, li bon pou sèvo l, li bon pou ti kè l, li bon pou yon pakèt selil nan kò l. Donk, m panse ke se yon bèl bagay lè yon manman ap bay pitit li tete epi l ap gade l les yeux dans les yeux. Sa se yon bèl bagay. Se yon kominikasyon ke w pa ka menm eksplike e ki ap kenbe timoun nan jiskaske l gran. E nan sitiyasyon peyi a ap viv jodi an la, moun nou gen la yo, anpil nan yo pa t tete. E si yo al gade, y ap wè ke moun sa yo pa t tete. Sa se vre. Gen se 1 mwa, gen se 2 mwa, gen ki pa tete ditou. Gen moun sa yo lage yo nan lari a konsa la, epi manman al vann epi kite yo, se yo menm ki vin tounen delenkan, tout kalite bagay nan peyi a. E sa, Ministè Sante Piblik, n ap mande pou akselere sou kesyon e alètman matènèl lan. Li t ap bon, gen anpil fanm ki pa gen fòmasyon. Ann pale rapidman de yon jèn fi, ann di, ki fè yon timoun prematire. Alò, pa prematire non. Alò, prematire li menm ki pa t pare pou l fè timoun nan. Ann di yon jèn fi de 18 an. Wi, paske prematirite an, li sikolojik, li fizik, li ekonomik. Jisteman. Donk, yon jèn fi ki gen 18 an, Gina, li fè pitit. Ti tete l byen doubout. Mwen menm m p ap ba pitit kraze tete m. Mwen di l, m ap di l la, m pral di l nan sans vilgè. Tete m mèt rive sou do pye m. Précieuse ap tete pou jiskaske l di manman je ne veux plus. Non, li p ap bay tete, tete nan tete. M ap ba l tete paske m renmen sa. Vle ou pa l ap kraze. Paske sa ki pase nan kesyon kraze tete an, se pa lefè ke timoun nan ap tete a ki kraze tete an. Se lefèt ke pwa ke w pran an pandan w ansent lan oubyen pandan w gwosi an, epi li deja afese mis yo, ki ap pèmèt ke tete an li menm li vin bese. Gen tout fòm tete. E pa tout moun k ap konprann sa w ap di a non. Gen tout fòm tete. Èske w konprann? Wi. On moun pa ka wè w te gen men gwosè tete w epi w bezwen pou tete w kanpe. Mezanmi. L ap desann kanmenm, se pa yon kesyon pa bay timoun tete. Mezanmi. San w pa fè timoun ditou. E men gen moun ki pa fè timoun mwen konnen ki gen tete ki fè sè. Tete yo pi mal ke tete nou. Wè. Vwala, dènyèman. Se pa yon kesyon de tete, pa tete, se yon kesyon de fòm kò moun. Jisteman, jisteman. Mòfoloji an ki ap pèmèt ke moun ou gade. On fi ou gen tete ki doubout, sa se fòm kò ou gen tete ki doubout. Ou konprann? Mwen m te di, pandan m sou kabann lopital m di, Bondye fè m gen tete. Christie pral tete. Donk, Se pa mwen menm ki ta vle pou tete a fese, men se fòm kò m, se, gen anpil moun, gen moun mwen konnen ki ap fè tete yo ap fè nenpòt 3 fwa tete nou. Yo renmen tete yo. Men èske si yo te kapab di m te vle yon tete doubout yo t ap genyen l? Se pa yo menm ki bay fòm tete, se tete an, se kò yo ki konsa epi Bon, tout sa se dans la pensée, dans l'esprit, ke yo enkarne nou, men ki tete ki bèl, men ki tete ki pa bèl, e tout sa li vin fè ke e medam yo ap retire tete, mete plastik nan tete, etsetera. Trè danjere. Donk, trè danjere pou la sante. Bon, jiska prezan, nou menm, Team manman gwo tete. Wi, n ap rete la. E nou fyè. Bon, la fò n ankouraje medam yo bay tete an. Paske genyen, jan m t ap di talè a, genyen alètman matènèl eksklizif la, ki 0 a 6 mwa. Ok? Ou menm ou nan premyè faz la. Epi genyen de 12 mwa a 24 mwa, kote ou pral bay timoun nan, ou kòmanse bay manje, de 6 mwa, ok, rive jiska 24 mwa, ou pral bay manje, eksetera. Lè sa, timoun nan, li pral nan yon lòt pati nan vi familyal la. E nou t ap pale de tete a menm, bay tete a. Nou konnen premyè faz lan ki se kote w ap bay timoun nan tete jiska 6 mwa, ou bay tete sèlman san manje, san dlo, san anyen. Kounye a, kòman w santi w nan faz sa? Paske ou a 2 mwa edmi, se sa? Wi, 2 mwa edmi. Ou pa sanble sa non. Men kounye a la, sa k pase menm manman kounye a yo? M pa konnen. M pa konnen si se paske gen de manman, bon. Ou pa t bouche tou zòrèy ou, mare tèt, chosèt. M pa t, alò, m te met chosèt nan 15 premye jou. Paske ou konnen w ap pran medikaman cho, ou konnen fò manman w fè beny pou ou. Men, m pa t mare tèt non. M pa t mare mete koton nan zòrèy. M pa t fè sa non. Dayè, e kounye a m gen koton. Lè m te fèk akouche, m pa t gen koton. Epi pou bouche tout twou kay la. Non! Lè konsa kay la santi. Woy! Non, sa pa ladan l. Oh non, pa fè sa. Mezanmi Bondye! Mesye Senp la t ap kite kay la ba. Mesye t ap ti mare. Oh, bon, maten an, m ap pale, li di konsa, dènyèman, paske mari m se yon jounalis osi, li di konsa, e, m te voye pye sou ou wi dènyèman cheri nan emisyon m nan, m di sa w di sou mwen la? Wi, m di w ou trè pèfeksyonis, tout bagay pa janm byen fèt pou ou, poukisa? Depi m ap fè yon bagay, m vle l fèt byen. Menm pitit, menm bebe m nan, lè m ap abiye l, m toujou vle pou l nòmal. M pa vle pou m mete yon grenn chosèt woz, ou mete yon rad. Fò l match, fò tout sa m ap fè pou l byen. Se sa m, se sa m renmen. Li di m twò pèfeksyonis, m di non, lè w ap fè yon bagay, fò w fè l byen. M di Bondye pa ka kreye yon moun konsa tankou m, epi pou m ap fè yon bagay ki pa bon. Donk mwen vle ke sa m ap fè an, pou li byen. Donk, M te, malgre sa, m gen enpresyon dèfwa si manman m konn di m pa al nan dlo, m veye l fè chode dlo, chofe dlo pou mwen, epi m benyen. Ou konprann? Epi wipes Christie yo pase tou. Lè di m se pa wipes Christie. Enteresan. Lè w nan premyè faz lan la, kote ou a 2 mwa edmi e ou gen 6 mwa, ou rete 3 mwa edmi ankò la. Pou fè 6 mwa pou boukle premyè faz alètman w ki rele alètman matènèl eksklizif ki se san dlo, san manje, san anyen an. Kòman w santi w, èske w ap abandone oubyen w ap reziste? Ou konn ki lè m te ka di m t ap abandone? Si m wè lè m te fin akouche epi m wè m pa t ka m pa t ka manje. Men kounya, mwen manje. M pa pral di m manje anpil anpil. Non, poukisa si w pa t ka manje? Non, paske si m ap bay lèt, si m ap bay bebe tete, fò m manje mwen menm, pou m ka gen fòs, pou m ka gen lèt. Donk, piske lè m te ansent, m pa t ka manje vrèman, lè m vin akouche, mwen manje. Ah, m panse se paske w panse lèt lan pa t ap bon. Non, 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 e pa sa. Bon, non, m pa, kòman, m se yon manman eklere. M se yon manman eklere. Donk, mwen wè ke mwen manje, oke, mwen renmen, mwen manje anpil legim, anpil fwi, mwen bwè anpil ji, mwen bwè anpil dlo. Donk sa vin fè ke mwen gen lèt, m pa gen lèt abondan, men m gen lèt pou bebe jwenn lèt pou l tete. Donk si yon moun di m a 2 mwa edmi èske m ap abandone, m ap di l si bebe a ap pran lèt jiska 1 an, 2 zan, 3 zan, m ap ba li l. Se pou m di ke m p ap abandone, mwen renmen bay tete, e depi tete an toujou ap koule, mwen manje tout sa ki pou fè ede m pou l vini, bebe ap tete kareman. Ok, kòman, kounye a kòman w jere travay ou? Paske e m wè w rekòmanse travay, e w al fè emisyon, lè w soti tankou w ap vin nan emisyon an la, kòman ou fè pou jere bebe? Ebyen, m gen tire lè. Donk sa vin fè ke depi m santi tete an plen, Mwen tire. M konn tire lèt, m jwenn nenpòt 6 ons. Donk gen moun ki di, oh, ou gen anpil lèt. Poutan m di, pou m te santi m byen, fò m ta tire a la rigueur 10 ons. An pasan, m gen tire lèt pou vann. Gade yon pwomosyon, m renmen sa, yon bèl marketing. Donk mwen tire, donk sa vin fè ke avan m al travay, mwen tire lèt epi m tire aske vant li plen. Depi m konnen vant li plen, Epi m tire lèt pou li. M di manman m, men kijan w ap ba li l. Donk, bebe an se chak dezè oubyen twazè de tan ou ka ba l lèt. Donk, depi m konnen kantite lèt mwen kite an, m konnen l ka fè yon twazè, katrè de tan. Lè m fini, mwen retounen rapid pou m ka kontinye ba li. Donk, e m konnen l difisil, sitou manman k ap soti de uitè a katrè yo, li trè difisil. Men mwen menm, mwen oblije fè l konsa. Tire lèt e plen vant li, aprè sa pou m al travay e m fè an sòt ke mwen retounen de trè to pou m kapab kontinye ba li lèt. Depi w gen volonte, pa gen anyen ou pa fè. Mwen menm, mwen t ap fè 2 djòb. Malgre sa, m te fè alètman. Alètman. E li trè difisil. Men piske w, jan w di an, ou vle fè l, ou fè l. Wi, paske lèt nan li ka konsève. M p ap di twòp bagay nan emisyon sa a, paske lèt nan li ka konsève. Ou mete l nan frijidè. Wi, ou ka mete l, e si w mete l nan frizè menm, sa a li ka ale menm jiska 6 mwa e plis. Fò m di tou, fò m di tou, lè bebe potko ka jwenn lèt, li grangou! Doktè a te ban mwen, bon m pa fè piblisite pou lèt la, epi ou konnen m ale m di m ap ba l lèt la, bebe vomi l, se kòmsi lè m ba li l, li gen, vwala, m di bon, si l pa vle bwè l, m pa gen anyen. Doktè ap di, ba li lòt lèt, m di, se sa l renmen. E pandan m ap di sa, avan m di mwen fè, mwen se tete sèlman m ba li an, men se lèt li pa ban okenn lèt. Se sa l renmen. Chans pou ou. Ah, m di Bondye anpil mèsi. E m toujou, mwen sot di yon bagay ki trè fò. Sikolojikman, mwen rete m ap rimine sa nan lespri m. Senyè fè l bwè lèt. Senyè fè tete a toujou koule. Pou l kapab toujou jwenn lèt. Paske m wè li pa dijere lèt. Donk, se sa sèlman ke li pran. Ke lèt la kontinye koule pou li kapab bwè lèt. E se lèt sa ki fè l byen. Lè l bwè l, li pa vomi, li pa fè l anyen. Paske timoun nan li menm, li abitye avèk, ou gentan abitye l avèk lèt la. Donk, lè pou w fè yon lòt aprantisaj pou li, Jisteman, l ap pran tan, egzakteman. E yo di gen anpil lòt lèt ankò, ou ka ba li ki, bon, depi timoun nan bwè lèt, se nòmal, men mwen menm toujou di ke lèt manman an, se li menm m ta renmen l bwè tout tan. Wi, lèt manman pa gen entolerans ladan. Pa kont, li gen dwa gen yon lèt ou ba li, li gen yon entolerans avè l. Pa kont, lèt manman an, li adapte a tout timoun. E lòt bagay ki gen, se ke lèt manman an, li evolye avèk laj timoun nan. Li evolye pandan timoun nan ap tete, li evolye avèk laj li. M p ap bay twòp enfòmasyon, paske fò m kite emisyon sou alètman matènèl kote espesyalis lan pral vin fè emisyon an pou nou. M p ap di twòp twòp bagay sou kesyon alètman matènèl la, paske se tèlman se yon bèl bagay li ye, menm an tèm de fòmasyon, e se yon bagay ekstwòdinè. Yon manman ki vle al fè pitit ta renmen fè alètman, ou kapab al pran fòmasyon pou konnen kòman pou fè l, pou w kapab byen fè l. Jisteman, e medsen yo tou, gen enfimyè tou, e gen de zopital ki ede w, lopital yo ede w, enfimyè yo di w men tèl bagay, pran pitit ou, epi yo tou ede w tou. Yo ba w de fòmasyon, mwen gen de bagay ke m konn note, mwen toujou al gade yo nan kalandriye m pou m di vwala men m ap fè l, paske ou pa fèt tou konnen. Bay yon timoun nesans, okipe yon timoun, sa demande bokou, bokou denèji, bokou darjan, bokou, bokou, bokou. Donk mwen konnen ke m pa ka fè l pou kont mwen, mwen chèche akomode m avèk lòt moun, epi yon moun ki fè pitit di, oh, Précieuse, animatris la fè pitit wi, ou fè tèl bagay, ou fè tèl bagay, menm tete an menm bon pou kò timoun nan. Timoun nan gon jan ti po l ap glow, ap briye, se tete a ki fè l sa. Lè m di, paske a sa w ap, jan w ap benyen l, ki jan w ba l tete a. Epi vitamin. Vitamin, jisteman! Donk mwen panse ke li enpòtan, epi aktyèlman, apa de tete, bebe ap bwè vitamin pou l bwè tou. Manman yo konn fin fè timoun nan epi m pa konn si se medsen an e ki konn pa ba yo l oubyen yo ba yo l yo pa achte l, vitamin C bon pou timoun nan tou, nòmalman. Gen lòt medikaman ke chak maten fò ba timoun nan anplis de tete w ap ba li k ap ede timoun nan pou kò l. Sa se sou endikasyon medikal. Jisteman. Men si pa genyen endikasyon pou sa, sa ka rive ke se lèt lan sèlman ke w bay e tout sa ke w dwe bay se sou endikasyon medsen oubyen pedyat li. Vwala. Egzakteman pou fè l. Donk, nou t ap pale de kesyon bay tete an e nan 6 premye mwa yo. E 6 premye mwa yo, se li menm ki konn pi difisil. Paske apati de 6 mwa, ou pral entwodui manje nan manje timoun nan, jiska 12 mwa. Epi de 12 a 24 mwa, timoun sa pral kòmanse ka manje nan manje ki ap fèt nan kay la. Men m ap tann sa, m pa ka tann. Donk la, e s on egzèsis ki enteresan kòm manman, ke tout manman k ap fè l renmen sa. Ok? Men gen manman tou ki pa renmen sa. E m ap mande w pou w ta pote yon konsèy pou manman sa yo ki pa renmen sa, epi eksprime satisfaksyon w pa rapò avèk sa. Epi gen yon lòt bagay ke m vle pou w ta atire atansyon moun yo. Talè w t ap pale de lopital yo lè w ale oubyen sant sante e pèsonèl medikal yo ede w. Donk mentnan, genyen, m pa konnen si sa toujou egziste, paske sa fè plis de 10 an ke m pa travay, wi, prèske 10 an depi m pa travay nan sal. Sa vle di m pa travay lopital, sa vle di gen de enfòmasyon anndan lopital yo ke m gen dwa pa metrize, m pale sa m metrize. Donk, genyen pasyan, bon, pa pasyant, parturient ki konn vin akouche, se premye jou sa l pral fè konesans ak yon lopital. Waw! Lè sa a, li pa gen anyen de disponib kòm dosye, li pa genyen kras. Men li difisil wi pou medsen yo. Donk la, ki sa w kapab di medam yo ki ansent? Sètèn fwa n ka konprann e. Pa gen mwayen? Pa gen, pa mwayen sèlman non. Se moun nan ansent, men pèsonn pa konn si l ansent. Ah bon, bon, sa se yon gwosès ke l ap kache. La kounye a la, e ou kapab pataje. Ok, ok. O debi, m te di ke chak mwa, m te gen randevou kay medsen. E m raple m, depi m gen randevou, mari m ale, li make l nan chanm nan, nan yon papye, epi li make l nan telefòn li tou. Depi jou an rive, telefòn nan sone. Epi li toujou ap gade, jan l mete papye an tou, li toujou anfas li. Depi n antre nan chanm nan, nou konnen le 12 nou gen randevou kay medsen. Mwen toujou tyen aske mwen ale, mwen swiv. M pito pèdi yon jou nan travay, mwen rive an reta pou mwen al wè medsen paske m konnen timoun m ap pote a nenpòt ki moman gen dwa gen yon bagay ki fèt. E sa te ban m anpil pwoblèm pandan ke mwen te apèn ansent epi m gen yon zanmi m ki te ansent li menm li te ansent avan m epi lè l rele m l ap rele m avèk plè, avèk des larmes. Poukisa? Paske l pèdi timoun nan. Poukisa l pèdi ti timoun nan Gina? Paske l te gen yon enfeksyon depi avan, enfeksyon an pa t trete, epi enfeksyon sa tiye timoun nan anndan vant li. Donk se pou m di w ke yon jèn fi ki ap grandi, kit ou nan fè sèks, kit ou pa nan fè sèks, fò w toujou wè yon jinekològ alarigè omwen chak 3 mwa. Pou w kapab konnen kòman sa ye nòmalman. Donk, anplis, ou mete. Sitou lè w nan fè bagay. Jisteman. Depi w ap fè sèks, ou dwe al wè medsen. Jisteman, pou konnen èske tout bagay nòmal. Donk, lè m te ansent lan, m te tyen aske m te ale nan tout, an di randevou doktè ban mwen. Lè m te rive, lè m ap, m di doktè kilè m ap akouche bagay sa yo. Li di madam se Fleur, lè a poko rive non, fon ti tann. Gon dènye egzamen yo ban m fè pou yo t al gade gwosè tèt bebe, gwosè, an di gwosè femur li, tout bagay sa yo. Egzamen sa a, li dire prèske inè de tan. M t al fè l nan yon laboratwa nasyonal. Lè m fè l, m di, o, poukisa l pran tout tan sa a? Kòm se te premye fwa m ansent. Nan rechèch mwen m te fè, m te bliye, m di, an, oke. Se pou w ta konnen èske tout bagay byen. Paske lè m ap di doktè a èske tout bagay byen, li di wi, gwosè tèt li, se gwosè kò l. Li di mezi tèt li, se mezi. Se yon bagay ki ekstwòdinè. Wi, paske medsen an li menm li kapab, si timoun nan li swa gen yon defòmasyon deja, oubyen timoun nan ap mal evolye, li ka preskri w yon avòteman. Jisteman. Donk pou w gentan byen bonè, pou w gentan kapab retire timoun sa, pou ke gen soufrans ke paran yo pa konn renmen sa non. Paran yo pa konn renmen sa. Men se pa nou menm. Paske sètèn fwa w konn wè timoun yo fèt ak yon seri de malfòmasyon, yon seri de pwoblèm. E m ap gade sou entènèt la, gen yon seri de timoun ke w wè, e si w al nan, w al chèche enfòmasyon, se de moun ke medsen te ka mande yo pou yo retire timoun yo, yo pa t konprann. Ok, donk la se pa sijè jodi a. E donk, e lide se fanm yo toujou al wè medsen. Toujou al lopital, oubyen pa medsen sèlman, al nan sant sante ki bò lakay ou a. Pou gade èske tout bagay ok, depi w vle ansent, depi w vle fè timoun, ou gen pwojè, paske ansent se yon pwojè li ye, bagay nèg ap bay timoun, e tifi yo ansent epi w ap di, a ou poko pare a, non non pa gen bagay konsa, gen tout metòd planin, gen kapòt ki pi fasil, gen planin, gen tout kalite planin, donk sa vle di atansyon, nèg k ap ansent moun fou yo. Pitit pa fèt konsa, pa fèt nan branday. Ou konprann? Se yon bagay planifye. Fò planifye l. Ou imajine, ou lè w fin fè l tou. Non, y ap chèche yon bagay tou, wi. Y ap chèche chans. Vle di yo jwenn chans, wi. Non, yo jwenn chans nan moun fou a, men pa nan ansent li an. Men lè yo ansent lan, se yo, moun fou pa janm konnen sa l pral fè a pitit la. Egzakteman. E timoun nan ka fèt mal, mal, jiskouman. Se yon mechanste mwen menm mwen li ye. Se delenkans, etsetera. Sa nou gen pou n pale de sa nan site a, men jodi a m te vle eflere sa, donk mesye yo sispann ansent moun fou yo, ok? E lè w fin ansent lan tou, ou sipoze kontinye al kay medsen pedyat avèk timoun nan. Men se yon gwo enpridans tou. Yon moun fou, ou pa konn kiyès k ap kouche avè l, epi w ale w kouche avè l san kapòt. Mezanmi e si l gen maladi? Men moun nan tou se yon lòt tèt moun ki pa dwat tou. Epi se yon moun fou, moun fou a li menm ki pa menm benyen, ki pa. Wap konn ap pale de pwòpwete. Pa ka imajine w bagay konsa. Bagay tèt chaje. Mwen m konn yon moun fou mwen menm, m konn moun ki kouche avè l m pap pale plis. Se bagay tèt chaje. Men yon moun ki pa benyen, lè konsa y al benyen yo, ou konprann? Non yo pa fè anyen. Yo pa fè, li rale l nan yon kwen moun pap wè, lage. Wi lage epi sa w tande a tou. E sa yo bezwen. Yon kote fò yo ejakile, men depi yo pa ejakile, travay la pa fèt. Mezanmi. M ap di twòp gwo bagay la. Paske jan sèks yon bagay ki bon, ki oh, fò w alèz pou fè l. Ou konprann? Byen ke m wè kounye a la an pasan, moun yo pran bagay sa yo pou sijè, e se yo sijè rezo sosyo kounye a. Men se la tèt chaje. Men e n ap tou pwofite lanse yon mesaj tou. De bagay entim, depi se pa moun nan k lage l, bagay entim lakay li, bagay li fè nan chanm, si l te bezwen fè l nan lari, li t ap fèt nan lari. Jisteman. Donk, Leta dwe pran responsabilite l. Malerezman poko genyen on, ann di, poko genyen on fason pou yo kwape sa, men m ta swete. Paske kan e ou gen dè zimaj ke w lage, ou gen timoun ki sou rezo a, èske w konprann, ki ap gade, Li pa bèl. ki pa t gen entansyon an, kounye a la, w ap, se entansyon w ap mete nan tèt li, paske se on rezo ki la, li pa filtre, tout bagay pase. Pase jan l ye a. Èske w konprann? Donk, m panse gon bagay ki pou fèt nan sans sa a, paske m pa t anvi gade l. Wi. Gen lòt moun ki pa t anvi gade l. Wi, se vre. Ou menm si w genyen l, kenbe l pou kò w, Ou pa bezwen pataje. Pa pataje l avèk mwen, m pa bezwen. Wi, m pa bezwen tou. Pa pataje l avèk kominote a, nou pa bezwen l. Èske w konprann? Epi, se yon vye pwomosyon tou. Paske moun ki bezwen l lan, li sou menm gwoup avè w. Paske mwen m poko janm sou yon gwoup kote gen bagay sa yo k pataje. Ah, mwen menm tou. Mwen menm tou. M poko janm wè bagay sa yo. Mwen menm tou. Donk sa vle di moun ki nan rezo m yo, yo pa bezwen l. Donk ou pa oblije pote l sou gran rezo an, paske ou gen rezo, ti rezo pa w, ti gwoup ou, ret avè l nan ti gwoup ou, òganize w. Yo gentan konn, ou menm ki gen ti gwoup la, yo gentan konn stil de moun ke w ye. Vwala. Egzakteman, sa vle di moun nan depi l t antre nan gwoup la, l konn poukisa l antre. Vwala. Donk mwen menm m poko janm wè yo nan gwoup ke m ye, donk pa pote l sou gran rezo a. Mwen menm, lè y ap pase sou entènèt e lè y ap di, m di kisa sa ye? Yo di bon, ou pa enfòme. M di bon, m pa konnen. Se lè y ap di, Tèl bagay, tèl bagay, m di, oh, e vre, m pa konnen menm wè m pa wè yo. Donk se pou m di w tou, gwoup ke m ladan yo, p ap pataje yo. Egzakteman, donk sa vle di se yon bezwen fizyolojik ke moun nan genyen. Menm jan w bezwen fè pipi, ale a la sèl. Egzakteman, se yon bezwen fizyolojik li ye, moun nan li menm l òganize l, Ou nan gwoup la ou menm ou bezwen wè lòt moun ki ap fè sa, sa se pa. Men pa pote l sou gran rezo a pou timoun pa wè yo. Sa m ap di tou, lè w ap fè jan de bagay sa yo entimite, ou ka toujou filme si se fantasm nan. Men lè w fini delete li. Paske lè telefòn ou pèdi, gen anpil anakè ki ka dekòde yon telefòn e pran tout sa k sou li. Pa konn sa k ka rive, degaje w, delete li. Lè w anvi gade, lè w fin fè l, delete li paske 1 w ap wont e 2 antouraj ou ap wont e ou pa konn pou konbyen tan sa ap dire. Donk li enpòtan, fè w poze mezanmi, ti lajenès, fè w poze paske mwen menm, e vye granmoun m ye, m pa t konn fè sa avan, m p ap fè sa kounya. Ok, donk la se te an pasan ke m te vle di sa, paske lè yon bagay ap fè aktyalite, li konsène nou tout. Ou pa ka pran pòz ke w pa wè l, ou pa ka pran pòz ke w pa tande l. Donk, e, ann. E Ayiti l fèt, se Ayisyen parèy nou ki fè l. Wi, ann pran plis prekosyon. Epi tou, sispann sal imaj moun nan, li fè bagay li, li fè l, se pa t avè w l te fè l, donk li t ap regle afè l. Si l te vle fè l an piblik, li t ap fè l an piblik. Jisteman. Donk se pa ou ki pou pataje yon bagay li fè l an piblik, ou pa pi bon pase l tou. Dayè w fè l tou. Ou fè l, tout moun fè l, tout moun fè lè choz, ou konprann sa m di w la. Paske pou egziste, se le sèks ki pèmèt egziste. Bien sûr, se kwazman antre de pèsòn. Exactement. Donk sa vle di ou pa ka rete konsa, se pa yon big bang ki kreye w, donk se paske manman w, papa w te fè l. Gen yon kout zeklè. Èske w konprann? Donk men, nou toujou fè l nan chanm nou. Wi, fèmen pòt tou. Fèmen pòt nou, ou konprann, ou gade si pòt ou byen verouye, ou konprann sa m di w la, ou fè ti bagay ou. Ah wi. Mentnan, e lè yon moun pran manti ba ou te fè nan pòt fèmen l mennen l sou lari a. Se sa di anpil. Sou gran boulva, e gran Facebook, tout moun ap gade. TikTok, li pa bon. Sitou si w renmen ti postè. Ann tounen sou kesyon alètman an. Nou t ap pale de alètman eksklizif la ke w fè jiska 6 mwa, epi apati de 6 mwa ou pral entwodui manje. E m ta renmen w pale avèk manman yo, ok, paske gen anpil presyon, ok, familyal, kote ke e fanmi lan, manman, ap di w met ti pay nan lèt la non, fè ti lèt la, mete ti bagay ladan non. Mwen m kòmanse pran l. A manman m. Manman, ou tande manman? M di w non m pa dakò. Avan l di m anvi ba pitit la dlo, pitit la swaf. M di manman e pa swaf li swaf dlo. M di ou imajine w ou te fè m nòmal. E manman m di l fè alètman pou nou. Donk si w fè alètman pou nou manman, kite m fè alètman an manman. Ou konnen grann yo, dèfwa yo pi sansib pou pitit, pitit papa, pitit. Ou pa konn sa l di m avan yè? M pa fè w konfyans a tout papa non. M di sa k fè sa manman? E mwen k ap pwoteje pitit la, e mwen k ap byen jere. Li di m pa konn fè anyen pou pitit la non. An mèt pitit. An mèt pitit. Sa fè m kontan, sa fè m fyè tou an menm tan. Ti tete a, mwen m p ap neglije l. Donk mwen panse ke manman yo. Bèlmè m konn di, ti dlo lèt sa, sa l ap fè? Mwen m kòmanse di l li. Mwen m di, lèt la, lèt la twò, lèt la twò pay, twò klè. M konn, lè l ap, lè m tire, m di w pa wè li gen yon bèl koulè jòn, li blan. Mwen m di, enben, jodi a l blan. Demen l gendwa pa blan. Tout pou tout tèlman li pa fè lèt la konfyans. E sa pou m konnen, lè w ap bay tete, sa k fè timoun nan dwe fin tete. Li kòmanse, li gen lèt debi tete an, ok, epi gen lèt entèmedyè la, epi gen lèt fen tete an. Lèt fen tete an se nan li grès lan ye, ok. Si w pa kite timoun nan fin tete, li pral ba w dechirure nan tete an, epi timoun sa ap toujou grangou. Kounye a la, konbyen tete ou bay pitit mwen pa jou? Tankou semèn sa, e an di, lè m di semèn sa, m lakay, m pa t al travay. Donk, pandan tout nwit lan, li tete pandan tout nwit lan. M nèk leve, m bwè te, epi m bwè ji, menm avan ke m manje. Epi, menm kote an, depi lèt la, wè m ap pale avè w la, m santi lèt la koule. Donk, se pou m di w ke m toujou gen lèt, nòmalman. Si m ba bebe, an di 3 zè, 3 zè 30, m ba l tete ankò. Sitou si m santi ke li pa t pran tete ase. Si m, plizoumwen, li tete pandan 30 a 45 minit, m konnen, an di 3 zè, 3 zè 45, 4 è edmi fò m ba l tete ankò. Bon, sa vle di ou pa janm kite l kriye dèyè tete an? Non, li pa kriye dèyè tete an. Li gen dwa kriye pou yon lòt bagay, men depi se tete an cheri, m ba li tete. Donk, m panse ke manman yo, fòk yo siveye sa. Timoun yo se chak 2 zè de tan ou ba yo tete. Men sa ka rive tou, timoun nan li menm li konn pa menm tann 2 zè de tan, li bezwen tete. Ou tyen aske vant li plen, menm si l pa, pou l pa twò plen. Men mwen menm, jan m di w lan, m gen dwa ba l yon tete 1 è de tan, apre yon 30 minit ankò, mwen ba l tete pou l ka toujou satisfè. Sa son manman fòl. Ki vle tout tan pou pitit li. Men tete a vrèman se a la demand. E demand lan, li kapab vini, mwen di m ap mennen espesyalis pou nou la, pou vin pale nou, m pa vle pale twòp, paske mwen m son espesyalis wi, nan kesyon alètman matènèl tou. E li gen jès timoun nan montre, e lè li bezwen tete an, ou wè timoun nan, l ap fè ti bouch li. L ap bagay, nenpòt moun ki kenbe l, jisteman. Epi nenpòt, si w pase men w ba l, l ap pap li kenbe ti dwèt ou. Donk sa vle di fò nou teste lè timoun yo bezwen tete, men anviwon 10 a 12 tete pa jou. Donk bat pou nou rete nan limit sa, sa fè chak 2 zè de tan, jan w sot di an, 2 zè de tan depi timoun nan menm lè l pa mande tete an, ba li l. E si l mande l avan sa menm, se ba l tete a. Paske se li menm l ap pran. Se li menm l ap pran. Egzakteman. Li jwenn tout sa l dwe jwenn nan tete a. E kontinye bay timoun yo tete. Pa koute moun k ap di nou met ti pay, ti sesi, ti sela. Li poko prè pou l pran ti pay la tou, paske ti lestomak li poko prè pou li absòbe sa yo tou. Li gen dwa rejte l. Bon, yo, ann di regurgitation. Donk, wi, konsa tou nou pral bay pwoblèm alalong tou. Wi, gen de maladi nou wè n ap gen jodi an la, nan lestomak nou, nan ren nou, eksetera. Ah, ou konprann sa m di w lan? Donk, li enpòtan. Nan liv ke mwen li oubyen eksperyans ke m ap, lè m ap fè dè rechèch, lè timoun nan ap tete, gon koneksyon avèk manman an nan sèvo l, ou konprann, nan ti zye l, ti nen l, ti aparèy respiratwa li, sèvo l, zòrèy li, tout sa yo fè koneksyon, donk ou wè travay. Egzakteman! Mwen menm, m pa kache di w, sot di gade sa se yon manman fòl, lè l ap tete, depi m pa santi li pap li pran po tete a, m di w poko pran l non cheri, pran l. Epi m ap pran de dwèt mwen, m ap ranje tete a pou l pran, kou l, m ap tande ti gòj li tal la. Sa rele sizo, pa bay tete yo sizo non manman. N ap vin sou sa, nan site a, pa bay tete yo sizo, sizo a pa bon pou tete yo. N ap gen pou n pale de sa. Wi, donk ou kenbe l. Men, meyè priz lan vrèman se lè timoun nan pap Yes. Sezi tete an. Ou santi l ap tete. Epi li ramase tout bouch tete an. Vwala. Epi ou wè l. Vwala, epi ou tande, ou tande glòt. Glòt, m di vwala, w ap pran tete kounye a. Epi apre sa ou wè l kòmanse sye. Depi w wè l kòmanse sye. Ah! Bon, li menm toutan m ap sye pou li. Gen moun ki ka panse li pran. Gen moun ki ka panse ke, oh, se premyè pitit ou, se w enteresan. Se pa enteresan. Bay tete a, se pou timoun nan l bon. Epi li se yon lajan tou ou pa pral gaspiye kay doktè. Lè m di gaspiye, se yon fason de parler pou m di w ke ou pral depanse. Wi, men se yon gaspiyaj. Paske lè, ann di yon moun ki nan kan an, pa egzanp, fò bay m pale a moun sa yo tou. Jodi an la, yon moun ki nan kan, meyè opsyon an se bay tete wi. Paske kòman ou pral fè jere bibon, sesi, sela, se lòtbò. E fò byen chode yo. Fò byen lave yo. Mwen menm lè manman ap lave bibon pou m kapab tire. Mwen m gon jan l lave lèt ba. M di, woy manman, w ap blanchi yo, w ap kraze bibon. Li di non. Li sterilize tout pou kont yo. Li fin lave bibon, li sterilize l, kounye a tetin yo, li lave pou sterilize yo apa. Donk se pou m di w ke si yon moun pa ka fè, jiska prezan m poko lave bibon bebe non. Y ap rele manman w arivis. Men se pou m di w ke bebe a frajil, li mande anpil. Non men se byen, se byen, e se sa k fè moun yo konn nan peyi etranje, gen ki vin akouche isi, wi, pou, yes. Ti lanmou manman sa a, Ou konprann? Ah, mwen menm m di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi pou sa. Donk la, e se yon emisyon, m santi m ta pale nèt, fè tout rès bout jounen ap pale e de alètman matènèl e ki son feeling ase enteresan. Men avan nou ale, e genyen moun yo tou e ki pako gen timoun, oubyen ki pa ka fè timoun, ki ton mo pou yo? Ah, o debi, m te di tèt mwen, si Bondye pa ban m pitit, Kòm mwen se yon moun ki renmen pitit, mwen gen sè mwen yo ki fè plizyè timoun. Yo renmen m anpil, yo rele m tati cheri. Mwen rele Emmanuela, yo rele m tati mama cheri. Donk, yon timoun ou wè ki renmen w, depi l pa wè w, li rele w, yon timoun sizan, setan k ap rele w nan telefòn, papa l oubyen yon lòt moun, pou di w tati m renmen w, tati m sonje w, tati m vle wè w. Ou konsidere ke ou gen kè pou timoun. E depi m piti m ap travay avèk timoun. Sa vin fè ke mwen renmen timoun. Donk m te di Bondye, si w pa ban m timoun, m ap kontante m de lanmou sa a ke w ban m pou timoun. Gen moun ki p ap gen ase de, ann di, ase de fòs oubyen de kourans, de kouraj pou li kapab di sa m ap di a. O si m pa fè pitit, m pral adopte, ou ka adopte, se ton chwa. Mwen m te di. Oubyen sa vin fè l pa renmen timoun. Jisteman l pa renmen timoun. Men sa ki enpòtan, ou vle adopte pa gen pwoblèm, men konnen ke lanmou ke ou t ap bay pitit ki sot nan vant ou an fò w ba l menm lanmou an tou. Paske l pa t mande pou w adopte l. Sa pa vle di pou otan pou w rayi timoun oubyen pou w pa renmen timoun ankò. Okontrè, kontinye renmen timoun. Yon timoun ki renmen w se yon lòt benediksyon, se yon benediksyon apa ke li ye. Donk, m panse ke yon manman, yon jèn fi ki bezwen fè timoun, e aprè temwanyaj mwen, gen anpil jèn fi k ap ekri m Gina k ap di yo touche pa temwanyaj mwen, ede yo priye, m di yo si yo malad, al kay doktè. Aprè emisyon sa ankò la menm, yo pi kontan. M di yo al kay doktè pou konnen si w pa malad, epi Bondye ap fè travay la. Mwen se yon moun ki trè kwayant, donk m panse ke yon moun ki poko gen timoun, priye Bondye, gade si w pa gen pwoblèm ou menm oubyen mari w, tann pitit la Bondye ap ba ou l. Ou pa ka fè tou, kontinye bay lanmou, kontinye ede lòt timoun, se timoun ke ou pa janm konnen ki ta pral fèt, e ke Bondye voye kòm dè zanj pou ou pou w okipe. Mèsi Emmanuela Dorestal Saint Fleur ki te avèk nou jodi an nan Lavi nan Lasite ki t ap pale avèk tout manman, future manman, ansyèn manman e manman k pral manman k ap kontinye manman toujou jodi an e nou te gen yon bèl manman, yon jèn manman ki a 2 mwa edmi. Nou wè kòman l bèl, li fre. Donk, medam, kenbe kò nou. Kenbe kò nou, konprann? Kenbe kò nou. Menm lè nou t ap pale de tete yo talè a, fò nou toujou djake yo. Mete bon soutyen! Bon soutyen, kenbe mayo, pou n djake tete yo, ou konprann sa m di nou an? Pou nou toujou parèt byen fre, byen bèl. E medam nan jenerasyon sa yo la, konprann dinamik lan, e yo antre ladan l. Wi, e l fè yo byen. Egzakteman, se di pou di ke se manman w ke w ye, si w ap pale anpil. Se yon moun ap di mwen de pitit, ap di moun nan manti. De gran pitit. 18 an w genyen. De gran pitit. De gran pitit. Premye pitit mwen gen 15 an. Ah! De ti pouchon! Mwen m konnen w pral di m orevwa. Wi, premye pitit mwen pi wo pase m. Wi, mwen m ap leve tèt mwen m ap gade l konsa. Mwen m ap salye bèl pitit fi ke Bondye fè m kado a ki rele Précieuse Emaïlie Christie Saint-Fleur. E m te toujou di, pitit sa a se yon précieuse pou Bondye. E m ba l Christie, non Christie se paske li soti nan Christ. E Emaïlie an se non pa m, kòm mwen rele Emmanuela, e papa l ki chwazi non an. E gen youn, an n di se par le Saint-Esprit, men lòt lan se non m, paske papa l renmen m, e l di mwen ba l yon pitit, li pa ka fè l pa pote yon ti non m kanmenm. Donk m salye w ma fille chérie, m konnen w gendwa p ap konprann, men lè emisyon sa ap pase, m ap kenbe l pou w wè, wi, m ap fè sa pou yon premyè fwa, pou m mete kamera telefòn nan devan w pou w ka wè, pou manman w ki di w li renmen w anpil, e m kontan paske m mete w sou latè, e m remèsye Bondye nan syèl la paske m gen yon bèl pitit fi k ap grandi e m ap kontinye ba l edikasyon, ba l lanmou, e chak jou Gina lè m leve, mwen beni pitit mwen. Mwen pale avè l tankou se, kòmsi li te konprann mwen. M ap pwojte des mots de bénédiction, m ap beni l paske mwen wè l se yon gran dam ki pral fè gwo eksplwa, ki pral enpakte lemond. Tout fanm ki gen yon pitit fi oubyen yon pitit gason, toujou ba li des mots, voye des mots positifs pou li, ba l bon mo, pa di l ti vòlè, pa di l ti sesi, men, menm si l ta fè yon dezòd, cheri m renmen w, lè w fè dezòd ou fè m fache, ou fè m mal, donk lè w fè byen, ou fè m kontan. Toujou bay pitit nou lanmou e n ap grandi des présidents, des sénateurs, des futurs médecins, infirmières, avocats nan peyi an, paske pa bliye, Peyi an li bezwen de moun, des hommes et des femmes vaillants, vaillantes pou kapab rekonstwi l. Mèsi Emmanuela Dorestal Saint Fleur ki te avèk nou nan Lavi dans la Cité jodi an ki kite bon jan konsèy pou manman yo e moun k ap poste manman yo, k ap di yo betiz e k ap di yon seri de bagay ki fyè de sa yo, nou pa vle wè bagay sa yo ankò sou rezo a. Korije kaye nou paske gen timoun k ap gade rezo a. Se te avèk nou Lavi nan lasite jodi an ki t ap pale, nou t ap pale nou de alètman matènèl, de gwosès, de fyète ke sa pwokire. Nou renmen nou anpil e n ap toujou avèk nou. Nous sommes formés pour servir, servir pour transformer, transformer pour sauver. À la prochaine.